Papa, pote m a poul la nan men m, y al dèyè kidnape m fap. E poul la k sove m. Pa enmède l! Bèlens, ou wè kòk sa? Se kòk sa k ap fè m retire w nan lis pitit mwen. Wè m ba w l nan men. Ale fè direksyon dwat kay madanm mwen avè l. Dimanch pou n chita a nou de pou n manje. O, kòman pou n chita a nou de a? Ebyen m p ap manje tou? O, o, si m te bezwen ba w ladan l, m t ap fè l anndan. Ou konnen m konn kwit yo. O, e mwen k pou manje l, e mwen k toujou ap ba l manje. Sa misye ap di m la? M pa ba w manje, wè m manje w ou menm. Antouka, pa fè m sa monchè. Fè direksyon dwat pote l ale bay madanm mwen mwen. Fò m manje ladan l wi. W a manje ladan l mwen, defo. Ti bebe kòman w ye la? Ou anfòm? E ti bebe m voye poul la pou ou wi cheri. M voye poul la pou ou, Bèlens poko rive pote l ba ou? Bèlens pot poul ban mwen. Hello baby, kòman w ye, kòman w ye? Mwen menm. Sa w ap di konsa, Bèlens pot poul ban mwen. M pa wè Bèlens papa. M pa wè Bèlens pot anyen mwen la la. Eseye gad si w pa wè l deyò a, men m pa wè l mwen menm. Gad ti Bèlens k ap vin ban m foulay. Ou wè fèt sa, pou ou m pran l. Madanm mwen sot di m li pa jwenn poul la, e m wè w vin san poul la. Bèlens, kot poul la? Monchè, sa k sot rive m lan, m pa ka di w li kounya monchè. Yo, ou gen de chwa. Se swa ou ban m pawòl w ap ban m nan kounya oubyen m deplimen sa sou ou. Ou pral konnen. Epi, pale cho. Papa, pote m a poul la nan men m, y al dèyè kidnape m fap. E poul la k sove m. Pandan w a poul nan men w, yo dèyè kidnape w e poul la k sove w. Sa w ap ban m pou kòb mwen an la? Kòman sa? Papa, lè m pral travèse lari a, gon machin ki frennen devan m nan fap! Epi gon nèg ki rale zam li. Lè kòk la wè sa, li vin ba nèg la yon sèl kout bèk nan tèt! Nèg la tou mouri frèt! Gon lòt nèg ki rale zam dèyè poul lan, li tire l nan tèt! Lè m wè sa, lè m wè poul lan mouri, m vole m ale. Bèlens, ki kaka w ap vin di m la? Kòmsi ou pran m pou makak menn? Ki kaka sa? E pa misye vire do l ale? M ko woule w? Poukisa w di m pran w? Kaka k pral voye. Pou makak? Enben, m al chache de fig pou distrè w.